Hello hello tout fanatik mwen yo kijan nou ye jodi an Lens nan kay la Doub trio nan kay la gen lontan ke m pa fè yon ti videyo e m konnen sa te manke nou e mwen menm tou sa te manke m paske m renmen lè m an kominikasyon avèk fanatik mwen yo e m ap pwofite okazyon sa a pou mwen di ke mwen dezole avèk tout fanatik fidèl mwen yo le fè ke nou te gen yon pwojè sou chanèl lan, pwojè a te arive kanpe. Men rezon ki te fè nou pat kontinye pwojè a se paske nou te gen pwoblèm teknik e nou respekte fanatik nou yo, nou vle bay yon travay ki bèl, yon travay ki pwòp e se youn nan rezon ki fè ke nou te kanpe pwojè a. E nou mande fanatik nou yo padon pou sa. E mwen panse ke nou pral fè bagay yo yon lòt jan. E nou apresye tout fanatik ki toujou ap ekri nou, k ap di nou kot pwojè a, èske se sinema ke nou bay vag, poukisa nou pa pwodui ankò. Sa fè nou plezi anpil, anpil. Nou pa menm imajine kijan sa fè m plezi. Lè m nan bòks mwen, yon fanatik ekri m, Lens kote w? Nou pa ka kanpe, donk sa fè nou plezi. Nou konnen ke nou chak ki nan team nan, nou tout gen responsabilite nou e majorite nan nou se pwofesyonèl ke nou ye. Tankou nou gen lòt aktivite. Men, etandone ke nou ap fè sinema avèk amou, nou deside kreye tan, nou deside kreye tan andeyò de aktivite pwofesyonèl nou pou nou toujou pwodui yon fason pou fanatik yo kapab jwenn satisfaksyon. E lòt rezon ki fè m fè videyo sa, mwen vin anonse nou yon nouvo pwojè ki titre Degoutans. Fanatik mwen yo, se yon pwojè, m p ap pale anpil sou pwojè a, men m espere ke e m kwè ke nou ap jwenn satisfaksyon nan pwojè a. Trè byento, pou m pa di trè byento, trè byento m ap lage trailer a sou chanèl mwen an. Kontinye abòne, envite moun a abòne a chanèl lan epi pwojè a ap vini. M ap pote yon lòt bagay pou nou, yon bèl bagay pou nou. Mèsi anpil pou sipò nou, Doub Trio di nou mèsi ankò e ankò. E tann pwojè a fanatik yo, nou pral pote plezi pou nou, nou pral fè kè nou kontan. M renmen nou anpil. Fè pridan nan lari an paske nou konnen kijan sitiyasyon peyi an ye. Epi priye Bondye beni nou. One love.